Mwen pa konnen sou kisa w ap gade videyo sa, men mwen gentan salye w e remèsye w piske w gentan abò pou w ap tande nou. Nan videyo jodi a nou vin pale w de kari dantè pwofondi, kòman w kapab trete sa e evite sa. Dan yo gen anpil enpòtans, yo la pou dijere e mastike aliman. Dan yo kouvri avèk yon kaskèt pa deyò ke nou rele emay, ki gen koulè blan, pafwa krèm, ki di e ki gen anpil rezistans. E se gras avèk emay dan an ki pèmèt ou mòde e dechire aliman yo. Anba emay dan an, nou jwenn sa nou rele dantin ki konstitye yon grand pati nan dan an. Nan mitan dan an, nou jwenn sa yo rele pulp an fransè a, an bon kreyòl nou kapab rele kaka ou mwèl dan an. Kari dantè se yon maladi, orijin li bakteri, ki atake dan yo e ki pèmèt yo pike. Se sa ki pral koz movèz alèn nan. Sa nou konn tande nan ti lang kreyòl la, djòl santi a. Daprè tout etid medsen yo fè, yo konstate ke movèz alèn nan se katriyèm maladi ki plis danje nan mond lan. E yo fè nou konnen maladi sa li dezekilibre kalite bouch nou. Grand kesyon, kòman w kapab evite sa e kisa ki koz movèz alèn nan? Chak sa ou manje gen yon kantite sik ladan l, menm lè ou pa wè l. Ou kapab fè remak sa tou ou menm, ou kapab remake zòn ki bay fwi dous yo tankou kann a sik, melon, e siwo, ou kapab wè majorite moun sa yo, yo soufri dan fè mal e li fasil tou pou yo gen dan pike. E yo toujou soufri gwo doulè dan fè mal. Ebyen, kari sa yo tèlman transparan, l ap difisil pou ou menm ou kapab wè l avèk pwòp zye w, sof yon dantis ki kapab detekte l. Dèfwa, li konn koz gwo doulè dan. Pou evite sa, ou ta dwe vizite pou pi piti chak 6 mwa yon dantis pou detwi kari dantè sa yo. E konsa, si dan yo enfekte, dantis la genyen kòm devwa pou l re-anlve mwèl la e netwaye dan yo epi preskri yon medikaman. Pou evite jan de pwoblèm sa yo, li nesesè pou vizite yon dantis regilyèman e pou li dyagnostike e ba w yon tretman a tan. Mèsi pou atansyon w e pataje videyo avèk yon zanmi w pou l kapab wè l, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, n ap wè nan yon lòt videyo.